Madanm ou la, manjèt kòd ou a lajan pèdi w la, gaspiye tansyon la, gade a grann lakay la. Ou fin fè m marye avèk pitit fi w la, gade mesaj mwen jwenn sou telefòn li, nèg ap ekri. L ap voye foto devan l bay tout moun, gade pou w wè. What? On pil bagay wi m pa k ekri la. Ah, ou wè wi, men li yo, w ap li yo, w ap wè. W ap konprann yo tou. W ap konprann yo. Tankou s on jounal wi. Ou wè bagay yo? Wè. Bon, men koze, bon, dènye grenn mesaj sa l move nèt atò. E sa m di w la wi? E sa m di w? Bon, sa poko anyen. M pral moutre w, m pral moutre w. Wè, men gade, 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 gade. Sa yon Frantz ki ekri, gade pou w wè. Katiana tout moun sa? Wè, wè. Mezanmi! Manmi, m di w sèlman, ou wè mesaj yo, ou konprann yo, konn tout bagay. Bon, kounya, ou wè mesaj yo, sa w wè kounya? Pitit mwen pou byen di w, manman w pa konn li non.